Mezanmi, bagay la grav. Sitiyasyon k ap devlope avèk zafè kolera sa a ban nou anpil pwoblèm, anpil kè sote. Se pou sa jodi a, mwen menm Michel Martelly, kandida a la prezidans sou banyè Repons Peyizan, m lanse yon apèl ijan bay tout kandida parèy mwen yo, ke l se pou prezidan, senatè ou depite, pou sispann kanpay la pandan 2 ou 3 jou, pou ke nou mete tèt nou ansanm pou nou mache al fè distribisyon dlo, jif, sèl lavi, medikaman elatriye pou n al fè kanpay motivasyon ak edikasyon nan tout zòn kote maladi depaman sa a ap frape pou ke nou sispann gade enterè pèsonèl nou pou nou ka wè enterè pèp nou an ki gen anpil kè sote, anpil latranblad e ki ap panike lè l ap gade kijan epidemi kolera sa a ap devlope. Mande nou tout fè jès sa a. Paske se nou tout, men nan men, k ap kapab kwape epidemi sa a. Jodi a plis ke tout tan, sèl bagay pou nou wè, se Ayiti. Paske se nou menm, ak tout frè n ak sè n, se nou menm k ap peri. Mèsi.